Byen, bonswa tout moun, bonjou tout moun. Tou depandaman de kote w ye, donk se yon plezi pou ke nou rantre lakay ou. Sa fè kèk jou, donk ou pa viv ankò yon fwa pwodui nou yo. Donk sa se seri de bèl sandal ke nou fè, sa se afriken, sa son nwa, epi ou konprann sa ou ka mete san pwoblèm, wè, san pwoblèm. Donk nou fè nan tout stil sa yo, sa yo fi mete yo, gason mete yo, ou konprann. Se bèl bagay, sa se pou timoun, ou konprann. Sa se yon Ajantin, Epi kèlkeswa kote ou ye, sa se yon Ayiti. Sa vrèman bèl. Donk, se tout sa yo. Ou konnen nou abitye pote pou ou de bèl pwodui. Donk, ou menm kèlkeswa kote ou ye, sou tèritwa a, menm lè ou te Etazini, Kanada, Chili, Lafrans, nenpòt kote ou ye, donk w ap jwenn posiblite pou jwenn pa w la. Donk, san pwoblèm, ou mèt jis kontakte nou sou nimewo abityèl nou oubyen ekri nou sou email nou. Donk, rapidman, n ap fè w jwenn pwodui pa w la oubyen sandal pa w la. Youn nan bagay sandal yo genyen, ou ka fè jounen avè yo nan pye w, wè. Ou ka fè jounen avèk yo nan pye w, anndan yo mou. Dezyèmman, le pli souvan, gen moun lè ou di l fè yon sandal pou oubyen lè l achte yon sandal, avèk pwodui l fè sandal la, si w ta menm met pye w nan dlo,